Spirityèl. Sa manman w manje, sa papa w manje, sa granpapa w manje, ou manje l tou wi. Gen de moun, fondman lavi l gate depi lè papa a te vire bò kote solèy la leve a, li di, O sen solèy! Ou wè kòman l rele solèy la? O sen solèy! Fè m fè yon pitit! Kilès pitit li pral vin fè? Manman manman w. E ou soti nan manman manman w. E menm madichon ki pandye sou manman manman w lan, li swiv ou. Fondman an ranvèse. Gen moun menm si w wè l legliz, tout sa l fè gagote, tout sa l manyen echwe. Sa k fè sa? Fondman an ranvèse depi nan manman manman. Fondman an gate. Men byeneme, gen anpil moun k ap mache, gen anpil moun, malgre yo kretyen, fondman an oblije ranvèse, paske papa a, paske manman an, paske gran tonton an, manje lwa sa li te fè a, sou fanmi lan ke li te fè l. E ou konn wè ou kouche, gen moun la konn ki ka wè l kouche, epi wè se yon frè l ki vin ak yon manchèt pou koupe tèt li. Lè w gade ou menm ou di, oh, frè m lan gen pwoblèm avè m. Nan demon leve w pa di frè a bonjou. E pa frè a vre! Men se yon dyab rasyal ke granpapa w te rele. Se yon dyab ki nan fanmiy lan, ki pran fòm frè a, ki pran fòm sè a, epi ki parèt devan w. Sa ye, fondman an ranvèse. Paske lè pou te fèt, se yon dlo ki te jete. Lè pou te fèt, se yon potich ki te kraze. Lè pou te fèt, se yon manje, se yon tchatcha, se yon tchaka yo t al lage nan yon kafou. Pandan yo t ap souke tchatcha, pandan yo t ap jwe tanbou, yo t al lage l anba yon pye kalbas. Se sa k fè w te fèt. Menm si w vin legliz la, fondman an, sa l fè, li ranvèse. Gade moun ki devan w lan, di gen lavi toujou pandan w ap tande la maten an, gen lavi pou ou toujou. Paske pandan m ap pale la, m santi gen moun ki chita la a, e sètènman fò w wè tout sa w fè pa anyen, tout sa w manyen pa anyen. Menm si w pale nan fanmiy lan, pawòl la pa efikas. Menm si w mache, w pa mache byen. Gen moun tout sa w fè nan fanmiy lan yo pa, yo rayi w, yo estomake sou ou. Se pa moun nan k ta vle, men lè l gade vizaj ou genyen an, lè l gade konpòtman w genyen an, se yon konpòtman dyab ke l ye, e konpòtman sa w genyen an, e pa nan ou l soti, men l soti bò kot fanmiy lan. Gen moun ki la, wè ki fou nan lari a, fondman k ranvèse. Yon tonton ale sou non l, y ay devan bawon an. Yon zòt ale sou non l, y al nan kafou a. Yon lòt ale sou non l, li mare bout kòd. Gen de moun sèvitè, lè yo t ap akouche a, se yon matwòn ki parèt, lè l wè tout ka pèdi se vre, li oblije di yon vye priyè, menm kote li fin di vye priyè a, epi tout kote tout bagay ouvri, epi piti a vòltije, men ou jodi a. E vye priyè sa, e angajman sa, kisa k kraze l? Se vwa ap chante, se vwa sou chè a, se vwa ap preche, se vwa ap adore, kisa k kraze l? Yo ba w sanksyon ane pase pou gagòt, ane sa w pran l. Yo ba w nan mwa pase, nan mwa ap vini w pran l. W ap toujou pran sanksyon si kontra a pa kraze. E m sonje m t ap di sa, yon kote m t ap anseye oubyen preche, lendi a nan ansèyman an, m di si gon moun ki fè yon bagay, avan m bay sanksyon, premye bagay m ap fè, m ap priye pou je l ka ouvri. Paske gen de moun ou wè k fè yon bagay, se yon kontra k te fèt nan tan pase ki manifeste sou li jodi a. Ou konn wè lwa a moute, li di mwen menm, nou pa jete dlo pou mwen, nou pa jete tchaka pou mwen, nou pa fè anyen pou mwen. Enben e sa k fè maladi sa y tonbe nan fanmiy nan. Nou konn tande sa wi. Lwa a moute.